Dènye videyo m date de 16 desanm 2024. M panse m sou YouTube depi 2016 e m pa t janm panse ke m t ap fè tout tan sa san ke m pa poste videyo sou YouTube. Here I am, m espere ke m ap tounen pou de bon, m espere ke m tounen pou de bon. Hey y'all, mwen espere nou anfòm, byenvini nan nouvo videyo sa. Mwen ap eseye tounen, m espere ke se ap bon tounen an. And yeah, here I am tonight filming a video for y'all. Mwen tounen e m ap eseye pwopoze nou diferan kontni. M panse m ap eseye fè yon seri videyo kote ke n ap pale de biznis. E m panse m ap eseye toujou fè vlog pou nou paske mwen sòti, mwen sòti, men a chak fwa kòmsi pou m ta filme, mwen plis vle enjoy mwen, mwen plis vle enjoy moman an ke filme yon vlog. E anpil fwa tou m konn kòmanse vlog, mwen bliye si m ap vlog. La, pran pasyans avè m, m ap eseye vrèman vini slowly. Ok? Dènye videyo m date de 16 desanm, jan m t ap di an, e nan dat ki te 23 desanm, mwen pèdi grann mwen, ok, grann mwen mouri nan men manman m. So, m panse se te yon kou di ke li te ye pou nou deja, se premye fwa ke m pèdi yon moun k ap viv lakay mwen, k ap viv ansanm avè m, yon pwòch mwen konsa, se premye fwa mwen pèdi yon moun ki trè trè pwòch avè m konsa, sa se youn. Mwen, jiska prezan m poko janm kriye lanmò grann mwen, m pa konnen si sa ap gen pou fèt, but jiska prezan, nada. J'ai été forte pandan tout moman sa. Mwen te gen videyo ke m te gentan, ke m te filme pou m ta poste pou nou, but mwen pa t arive janm edite yo pou m poste, et cetera. M gen videyo jiska prezan sou telefòn mwen ke m pa t efase. M panse m ap edite l epi poste l pou nou. N a fè m konnen nan kòmantè a si nou vle. Yon lòt kote lanmò grann mwen te vin yon chòk pou mwen, se paske li mouri nan men manman m. So pandan manman m ap mete yon Ensure nan bouch li, pandan l ap bwè l, li just fin fè dènye gòje a epi li mouri. Oh! Antouka guys, yon lòt rezon ankò ki fè m pa fokis vrèman sou YouTube, se ke YouTube, nan moman ke m ap fè YouTube lan la, mwen pa twouve l vo lapèn vrèman. Poukisa mwen di sa? Te rive nan yon moman kote ke m pa gen ide, e kòmsi m santi tout sa pou m ta fè yo, m pa ka fè yo. I can't do it because I'm, y'all know where I live. Mwen pa ka fè yo vrèman, kontni ke m ta vle pwopoze yo, m pa ka fè yo, m pa jwenn bra vrèman ki pou ta ede m pou m fè yo. M panse TikTok vrèman bay YouTube yon kou bò tèt, paske hey, ou viral fasil sou TikTok, sitou si kont ou monetize l ap vrèman nan avantaj ou, paske lè w viral la ou gen chans fè plis kòb sou TikTok. Donk li vin fè ke moun yo pa vrèman fokis ankò sou YouTube, yo just fokis sou TikTok. Ki vin fè ke hey, m vin wè ke li vin pi fasil pou m kreye kontni sou TikTok ke YouTube. E kontni w rive pi lwen sou TikTok ke YouTube. Algoritm TikTok la pi kòmsi pouse ke YouTube. Li vin fè ke hey, m pèdi fokis sou YouTube. Pi nan lavi m ankò se ke biznis mwen Under 15 Haiti ap fè chemen l. Yon bagay ki vrèman bèl ke mwen ap viv nan biznis mwen se ke anpil fwa m nan lari, m ap gade bijou ke nou vann yo sou moun, paske bijou nou yo se de bijou ki inik. So pou moun ki pa konnen, mwen gen Under 15 Haiti ki se yon bijoutri online kote ke mwen vann bijou an asye inoxydable pou yon pri ki pa depase 15 dola. So si nou menm nou bezwen vann bijou, paske wi nou vann an gwo egalman pou moun ki vle al revann, nou vann an gwo, nou vann an detay. Donk m panse kreye Under 15 Haiti se te youn nan pi bèl e pi bon desizyon ke mwen te ka pran, paske biznis sa, guys, I love it. Mwen pasyone about my business. Oh Lord. M pa konn kijan m ka di sa ankò, guys. M gen kepi, m gen mayo, m gen pòtkle, m gen pòch telefòn, guys. Look. M se yon fanatik biznis mwen. Bon, look. M gen non biznis mwen sou mwen. Kijan pou m di nou m pasyone apwopo de biznis mwen ankò? M panse fè biznis se youn nan bagay ki te vrèman fè m byen, fè biznis sa fè m byen, fè m santi m byen. E mwen jwenn yon kote pou m mete fokis mwen reyèlman. Donk sa te vin pran anpil nan tan m, paske Kenny, m panse Kenny ka temwanye de sa. Mwen vrèman bay biznis mwen, vrèman m bay tèt mwen, ok? Paske li konn 2 zè, 3 zè di maten, Kenny ap kouri dèyè m pou m al dòmi, m poko ka dòmi jis paske m nan biznis mwen, m ap jere biznis mwen. M panse sa se youn nan bagay ki te fè kòmsi mwen yon ti jan elwanye YouTube. Donk, kounye a m ap eseye kreye ti tan pou YouTube, so. Nan lòt pati nan lavi m, lekòl, lanmou, etc. Lekòl, mwen fini avèk fak la, mwen just la ap tann, mwen ap tann, bon, m pa ap tann, paske m di yo remèt flanbe poul avèk lisansye yo, paske m pa ka fin fè 4 an, bon m p ap di 4 an, m ap di 5 an paske nou konn kòman peyi a ye, si w gon etid 4 an pou w fè, ou fè 5 an, 6 an ladan l. M fè 5 an nan fakilte pou m aprann yon domèn. Epi apre sa pou n mande m prèske 100 000 goud pou m gen lisans lan, pou n ban m lisans lan. Nou egzije m pou m fè, pou m pran diplòm, nou egzije m pou m pran diplòm 2 zan, choz ke m pa bezwen, m jis bezwen lisans mwen pou 4 an. Donk prèske 100 000 goud, m di bon, nou mèt flanbe ti poul nou avèk papye nou an, nou mèt. Ok. So, atann nou avèk de seri de videyo ki pral plis oryante vè biznis paske se youn, èske w konn wè lè w ap chèche kòmsi vwa w, w ap chèche wout ou, w ap chèche poukisa w vin sou tè a, and se kòmsi yo di w ok, se kòmsi Bondye desann sou tè a, li di w ok, men poukisa w vini. So, m panse pou kounye a, mwen jwenn vwa m ki se fè biznis, ki se jere biznis mwen, and atann nou ke nou pral wè anpil videyo ki gen rapò avèk biznis. M ap gen pou m ban nou story time de biznis, depi kilè m ap fè biznis. N ap jwenn anpil story time ki tout biznis mwen fè jiska jodi an. Si ou menm tou se yon fanatik biznis, abone, abone. Si w se yon fanatik lajan, abone. Mwen jwenn anpil nan nou ap tching tching mwen sou Instagram, sou TikTok, menm nan kòmantè videyo yo. Moun k ap di m lage yo nan gad ansyen videyo, m wè nou. Moun k ap ekri m poste videyo, m wè nou. Gon moun ki ekri m ki di m konsa, m swete w vin menm konsa Bouboulin, paske w pa ka lage m sou YouTube la konsa. I'm like, ki modèl sa? Ki modèl swen sa yo? I think that's all for today. Mwen, jan m di nou an, m ap eseye ban nou anpil kontni sou biznis e m ap eseye varye lang yo tou, paske mwen vle atenn plis moun. Mwen panse m ap fokis anpil sou franse avèk angle. 'Cause, yeah, m vle vrèman touche yon pi gwo odyans, pa sèlman ayisyen, men pito des Français, des Américains, etc. Donk, m ap eseye. Donk, mwen pa yon expert nan biznis, mwen pa yon expert, men m konn anpil bagay e mwen ap eseye pataje ansanm avèk nou pandan ke mwen menm m ap aprann tou. Ou konprann? Paske gen videyo m ap bezwen fè rechèch, etc. Donk, mwen menm tou m ap aprann e m panse li ap bon si mwen, you know, dokimante yo epi pataje ansanm avèk nou. So, that's all for today. Swete videyo sa te fè nou plezi. Si se le cas, n'oubliez pas de liker, de commenter, de partager, de vous abonner à la chaîne. Et sur ce, je vous dis à bientôt, à très très bientôt, je l'espère en tout cas. Je vais essayer de poster une vidéo par semaine et j'espère que je vais garder le rythme. Une vidéo par semaine, je pense que c'est pas trop. It's not too much, so I'm gonna try. So yeah, see you guys in my next video. Bye.